Bonjou tout zanmi m yo. Jodi a m vin pale avèk nou, menm si nou wè m fache, m fache vre. Paske, wè sa k ap rive nou la, li grav. Li grav, men se nou ki lakoz. Poukisa? Paske depi tou piti, y ap ba nou l, n ap pran l. Donk, nou toujou ap tolere chak grenn bagay ki rive, nou tolere l. Donk, afòs ke chak sa yo fè nou, nou aksepte, donk yo fè nou pi plis chak jou. Men mezanmi, ann imajine nou. Donk, mwen m toujou tande moun ap di 14 an lekòl, bon mwen menm m pa konnen si se tan pa m nan ki te pi long, men m te fè plis. 3 zan kin, 2 klas preparatwa, 2 klas elemantè, 2 klas mwayen. Donk sa vin ba nou 9. Nou gen setyèm, senkyèm, katriyèm, twazyèm, segond, reto, filo. Ki ba nou 7, 7 plis 9 la li bay 16. Sa vle di m moutre nou, mwen menm m toujou tande y ap di 14 an lekòl, donk mwen m pa wè 14 an. M pa konnen si se mwen k mal konte, si se tan pa m nan ki te pi long, m pa konnen. Kòm m wè jou yo prale pi vit kounye a, sitou avèk kesyon timoun 2000 sa yo k ap vin. Men mezanmi nou pa ka pran sa! Nou pa ka pran sa! Y ap fè n peye sa byen chè, men byen chè, byen chè n ap peye l. Bon mwen menm e pa peye l chè a ki pwoblèm. Mwen menm m pa gen pwoblèm pou m peye l la. Mwen menm kesyon pa m. Sa, a ki sa l sèvi nou? Sa, sa, men ni. M ta renmen konnen, bon, yon moun k ap swiv videyo sa, ki konn achte enstriman sa, bon mwen m bezwen konnen ki sa sa li itil nou menm. Bon mwen menm m pap achte l. Si yo pa ka vann mwen li, grenn pa grenn, pou m pran sa, grenn pa grenn, pou m pran gòm nan, pou m pran kreyon, pou m pran konpa a, bon mwen menm m pap pran sa, m pap peye l. Yon timoun ki vin kote m, e bwat la an antye pou m achte, li pa pral lekòl. Li tou pa al lekòl.